Bon, jodi a m rete, m di konsa ke m ap gade, m poze tèt mwen kesyon, m di konsa, bon, si jan de bagay sa yo ap pase, poukisa m fè silans twòp, poukisa m pa pale? Paske si se Ayisyen m ye, m sipoze pale. Paske si peyi m fason jan ke l ye a, m sipoze pale. Paske chak grenn Ayisyen k ap viv yon kote, li gen dwa, avèk drapo ble wouj sa, li gen dwa pou l pale. Si etranje gen dwa pou yo pale, pou yo foure bouch nan peyi a, nou menm tou Ayisyen, nou gen dwa pou nou pale. E m di sa, li lè li tan nou fè twòp silans. Ok? Bon, de sa ke m pral pale la, m ap pale de afè pòl mach m te tande gen ki te pou fèt Sendomeng nan. Pou mwen menm, se pi bon desizyon Leta dominiken te ka pran. Konn sa k koz sa k fè m di se pi bon desizyon Leta dominiken te ka pran? Paske ansyen ewo yo, lè pou yo te bay peyi a endepandans, se pa t nan lòt peyi yo te mache pou yo te fè mach. Konprann? Yo pa t al nan pyès lòt peyi pou yo te fè mach. Se yon bagay ke yo te nèk annit, yo te wè kòman ke loksidan t ap aji ansanm avèk pèp ayisyen sa, kòman yo te wè kòman yo t ap aji ansanm avèk nou, anpi yo te rete, yo te chwazi, yo te fè, yo te bay peyi a endepandans. Ou wè a chak fwa ke nou deside, nou di ke nou pral fè mach pou mande entènasyonal la ke pou yo pran responsablite, nou retounen tiye ansyen ewo yo, nou retounen tiye yo ankò. Nou sakrifye yo. Nou pran traktè yo, nou pase anba pla pye nou. Poutèt ki li lè li tan, konbyen fwa ke nou pa toujou wè ameriken, leta ameriken di konsa desizyon an se nan men nou li ye. Poutèt ki yon peyi, desizyon peyi a se nan men pitit peyi a li ye, li pa desizyon etranje. Desizyon an se desizyon, li se desten pitit peyi a li ye, li pa desten etranje. Ou pa ka di m konsa ou pral fè mach nan lòt peyi, moun pou di konsa pou entènasyonal pran responsablite. Ki responsablite entènasyonal ap pran? E entènasyonal ki te ba nou endepandans? Pou nou pa di m konsa ke se nou menm Ayisyen ki pou pran responsablite nou. Tankou jan Jovenel te di konsa ti rès la se pou pèp la li ye a. Se Ayisyen, se yon moun, se pa tann pou nou di konsa ke n ap tann o wi moun ki sou pouvwa a pou l sòti, pou nou Ariel Henry sòti non. Paske, ban m di nou yon bagay, poze tèt nou kesyon. Se pou yo te bay peyi endepandans. Moun yo, ansyen ewo yo te di konsa ke fòk yo te tann pou blan rive yon lè pou yo di konsa ke pou yo sòti. Non, yo pa t di sa. Senpman yo te wè kòman peyi a t ap, yo te wè kòman pèp la te nan esklav, yo te bezwen bay pèp la yon nouvo souf, yo te di konsa ke yo pran desten yo an men, yo di yo konn kisa yo fè. Nou menm tou Ayisyen, jan ke t ap mache fè mach nan tout lòt peyi a tou, nou sipoze tou, nou te sipoze al Ayiti tou, nou ni sa k Ayiti, ni sa ki lòt bò dlo, ni sa ki aletranje, nou sipoze mete pye nou atè pou nou di konsa non, li lè li tan Abraram di sètase. Nou sipoze pale, nou sipoze ale pou nou fè sa n ap fè a. Jounalis, tout moun ki nan radyo, tout moun konsène. Se pa tann pou nou di konsa n ap tann eleksyon, non, non. Mwen, jan m wè Ariel Henry, Ariel ap janm sòti sou pouvwa la, li p ap sòti. Afè pou al fè mach nan lòt peyi a, pou nou mande entènasyonal. Entènasyonal p ap fè anyen pou nou, non. Bon, entènasyonal ki met peyi a nan sitiyasyon li an, epi n ap di konsa nou pral fè mach pou nou entènasyonal. Sa entènasyonal ap fè pou nou? Li p ap fè anyen pou nou. Monchè, mwen menm, sa m te ka di, desizyon sa Leta dominiken pran, nou vrèman kontan. Poutèt ki fòk nou, si nou wè istwa, fòk nou konnen ke Leta dominiken pa t ap janm asepte sa. Oke? Fòk nou konnen sa, li pa t ap janm asepte sa. Li pa t ap janm asepte l. Reskonsablite a, se nou menm ki pou pran l. E menm jan w wè yon leta, e menm jan w wè premye minis la gen dwa fè sa, l al nan Nasyonzini, anpi l di konsa ke li rive, l pa pale kreyòl, se franse sèlman l pale, wi. L al vann lang franse ankò nan Nasyonzini, li pa vann lang kreyòl la, wi. Ki premye prezidan w wè ki fè sa? Ki ale nan yon lòt? Konbe prezidan w wè lè premye minis yon lòt peyi ka ale, lè l rive, li pa pale lang peyi a? Se menm jan w wè lè w wè yo fè sa, yo fin vote, nèg yo ale anndan palman an, epi pou yo ka vòlè kòb peyi a, yo rive anndan palman, yo pran pòz y ap pale franse, epi pa yon pakèt franse mawon y ap pale, wi. Tim, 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 e pa anyen serye y ap fè, wi. Monchè, se sèl ti sa m te ka di sèlman. Mwen, m pa ka, mwen, silans la, m wè silans la fè m mal twòp. M di maten an, bon, m fè yon ti pale. M fè yon ti pale, li dire 4 minit. M di, bon, m fè yon ti pale. Dakò? 4 minit e 38 segonn, 39 segonn.